Bonjour ou bonsoir, sa depan lè wap gade videyo sa. 18 me, nan lakou Lagonav, se pat jwèt. Nou tout ansanm ann al gade kòman sa te ye nan Lagonav. Nan Lagonav, tout moun tap pran plezi, tout moun tap byen fete nan moman 18 me a. An nou swiv ansanm ansanm avèk mwen. Gen moun tou ki te sòti di kote de Monri ki te vini nan fèt di drapo sa. Nou pral swiv avè m e kòman nou t ap pran plezi nou nan moman 18 me a. Tout moun an nou swiv. Ou menm fon ti koudèy avèk mwen. M poko salye kòmandan non, kote fòm salye kòmandan. Kòmandan salye nou, nou salye. Kòman w ye? Kòman w ye? M byen. Ou byen? Kisa w konprann pa fèt di drapo ke n ap fete a? Se yon plezi. Se yon plezi pou ou? Wi. Ok. Ou santi w fyè, pa vre? Wi. Kòman w rele? Ani. Ani? Oh. E moun nan Pò e? Non. Moun Mori. Kòman? Mori. Oh, moun Mori. Oh, se yon plezi pou nou resevwa w. Ou vin fete ansanm avè nou. Wi. Ou santi w fyè dèske ou vin nan zòn nan? Wi, m santi m fyè. Kòman w wè zòn nan? Zòn nan li nan gou m. Moun bò isi a ki met ansanm. Ok, ok. Ou santi l nòmal? Yeah. Pou te fete nan mitan nou. Yeah. Ok, si ta gen yon mesaj, petèt ou ta fè pase pa rapò avèk sitiyasyon, m te ka di ki gen nan peyi a, malgre jan sa ye, men nou toujou rekonèt ke nou te goumen pou nou te ka pran libète, pa vre? Si ta gen yon mesaj pa rapò a sa k ap pase nan peyi a, kisa w t ap di? Pa rapò a sa k ap pase nan peyi a, sèlman tèt ansanm pou nou pa viv chen manje chen, nou ta vle leve peyi a. Ok, mèsi anpil, nou kontan sa. Mèsi. Eben, nou panse lòt ane si Dye ve, n ap wè oubyen? Lòt ane si Dye ve, wi. Ebyen, ok, mèsi anpil. Dakò.